5 bagay ou dwe konnen avan ou antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon fanm. Ou menm jenn gason, ou menm politisyen, òm dafè, pastè e atis mwen yo, tande pawòl sa, li kapab sove vi w e enpeche w rantre nan gwo pwoblèm. Premye bagay la, sonje ke pa janm rantre nan kontak seksyèl san prezèvatif. Sa vle di ke kenpòt jan sa ye, w ap toujou pran yon grenn prezèvatif, yon grenn kapòt, mete nan machin ou, mete nan bous ou, mete l yon kote, paske lavi pafwa ou pa janm konnen. Dezyèm bagay la, ou kapab pase yon fwa se vre ansanm avèk yon moun, men mande moun sa pou li al fè yon tès, paske gen moun pafwa ki konn malad ki pa menm konnen si yo malad. Mande l pou l al fè yon tès, paske nan lè w al retounen kay moun sa ankò a pral gen plizyè lòt bagay ki kapab fèt e ou pa janm konnen kisa ki gen deyò a, lè sa w ap pwoteje tèt ou. Twazyèm bagay la, pa janm kite fanm ap mete kapòt pou ou menm. Paske gen fanm pafwa, lè w tande yo prepare yo, yo mete kapòt pou ou wi. Poukisa? Paske gen kèlke fanm pafwa ki konn pike kapòt yo. Gen kèk nan yo pafwa yo konn kite ti zong yo byen file, yo pran pòz y ap mete l pou ou epi yo beng, yo pase l nan bagay la epi otomatikman kapòt la chire. Epi lè sa ou menm nan w ap al goumen, goumen, goumen. Epi apre 9 mwa, apre konbyen tan, w ap sezi pou tande ke pitit la se pou ou ke li ye. Ou w ap al di kòman sa se fè, ebyen yo pran w. Katriyèm bagay la, lè w fin sèvi ansanm avèk yon prezèvatif, pa kite fanm nan pran prezèvatif la. Pran l mete, mete pitit ou nan pòch ou. Pa bay fanm nan li. Poukisa? Paske gen fanm ki konn itilize bagay sa yo kòm malfektè, malfektèz, whatever jan ou kapab di l la, pou yo fè gason mal. E se konsa gen kèk nan yo ki konn itilize menm prezèvatif sa a ki gen spèm yo ladan l nan, epi y al enjekte l nan yo menm, yo fè yon lòt bagay. Se ke pran bagay ou, ale ansanm avè l. Senkyèm bagay la ki pi enpòtan an, kenpòt jan ke w ye a, nan kenpòt ran sosyal ke w ta va ye a, nan kenpòt sa w ta va ye a, pa al nan kontak avèk okenn moun. Se ke si w gen madanm ou, rete avèk madanm ou. Si w gen ansanm avèk yon sèl moun, rete avèk yon sèl moun. Pa al nan kontak avèk plizyè moun. Paske kenpòt sa m ap di w la, nan 5 bagay sa yo m di w la, gen 95 ke mwen m pa konnen k ap download. Sa di wè pa wè, depi se ale w ale, yo pa pran w nan sa yo, gen yon lòt bagay y ap pran w kanmenm. Se ke se jis pa ale. Bondye beni w, God bless you.